de Petron Deja. Salut, salut, salut. Pa bliye gade videyo sa jiska la fen. E avan w ale, ba nou yon ti like, ok? Ba nou yon ti kòmantè si w vle. Oubyen ou kapab tou abòne avèk chanèl la. Nou se Royaume Digital Agence Marketing, epi nou ede w tou jwenn de bon sit pou kapab envesti. Jodi a m vin pale ou menm ki konnen de Petron Pay deja. Ou konn sa k rele Petron Pay, pa vre? Oubyen ou poko tande l. Si w poko tande l, w ap gade nan videyo nou genyen anba yo, w ap wè ki pale de Petron Pay. Nou konprann sa m di nou an la? Donk, moun ki konnen yo, ou pral konnen sa ki Petron Pay. Moun ki konnen deja yo, poukisa w pa vle envesti nan Petron Pay? Poukisa w pa vle envesti nan Petron Pay? Men sa m ap fè pou nou. Enskripsyon an gratis ti cheri. Ou pa peye yon goud pou enskri. E si w bezwen konn kijan pou enskri, w ap gade yon videyo ki pale de kijan w kapab enskri. W ap enskri. Epi vin di m ou enskri. M ap pran w, m ap mete w nan gwoup WhatsApp ki gen gwoup moun ki poko enskri, ki enskri ki poko depoze. Konsa, w ap jwenn de dirijan ki deja ap fè siksè nan sit lan. Epi lè sa a, n ap konvèse. Lè sa a, w a rive pa konprann ki sa k rele Petron Pay nan tout bon vre, paske Ayisyen nou ye. Ayisyen li menm se Sendomeng, se lè l wè l kwè. Ou di men li pè envesti, ou di men li pè di, wi, mwen menm m te konn pèdi kòb mwen tou. Gen anpil moun ki ka pa kwè m paske yo te konn pèdi kòb yo tou. Men m ap di w, qui ne risque rien n'a rien. Petron Pay, li se yon nouvo sit pou nouvèl jenerasyon. Li gen 10 an deksperyans. Donk, mwen envite w nan Petron Pay, ki se yon sit pou envesti, pou fè lajan. Si w vle met moun anba w, si w pa vle tou pa chèche moun, mwen konseye w gade nan deskripsyon an. Enskri nan lyen ou wè a. Lè w fini, vin di m sa la nan videyo. Men m ap pran w, m ap mete w nan gwoup WhatsApp lan. Pou w ka konn kisa k rele Petron Pay. Petron Pay nan mwens ke yon mwa. Pou m fè kòb mwen, pou m fè 2 fwa kòb mwen. Anpil lòt moun ankò, yo envesti sèlman 25 dola, nan mwens ke 2 mwa, yo fè 100 fwa kòb lan. Nou konprann? Donk, li enpòtan pou nou konn sa k rele Petron Pay. Li pa yon fake. Li tèlman pa yon fake, w ap wè menm CEO, moun ki responsab sit lan menm, li toujou ap fè reyinyon Zoom. Li toujou ap voye ti bout videyo pou ou sa li yo. Ok? Li genyen biwo Etazini, li genyen biwo an Ewop, li genyen biwo nan kontinan afriken an. Afriken yo ap fè anpil, anpil siksè. Nou menm tou nou vle fè l tou. Vini, vini nan Petron Pay. Vin fon sèl, gade anba nan deskripsyon an, w ap wè lyen pou enskri a. Vini, nou p ap dekouraje avè w. W ap enskri gratis. E lè w fini, pou n esplike w kisa ki vrèman Petron Pay lan, si w pa vle konprann li jiskaprezan, w a rive konnen si pou w envesti ou pa. Vini! Vini nan Petron Pay! Vini nan Petron Pay! W ap wè siksè mwen fè. W ap wè siksè yo fè. Vini. Ou p ap regrèt. Vini. Si w vle fè tout vi w pou sèlman de travay ou depan. Si w vle fè tout vi w sèlman de ti kòb manman w ap ba ou, papa w ap ba ou. Men mwen menm m pa satisfè sèlman de kòb m ap travay. Se pou sa ke m chwazi Petron Pay pou ban mwen sa yo rele yon kòb siplemantè. Kote ke li kouvri lòt ti depans mwen. Epi m ka menm fè bidjè sou Petron Pay, paske se yon sit ki ba w aksè pou mete moun, e lè w fin mete moun, w ap fè kòb. Ok, si w pa vle mete moun, sa se ou menm, w ap jis fè kòb ou toujou. Men si w mete moun, se ankò pi byen. Donk, m konseye w, Vin nan Petronpay. Petronpay se sit nan moman k ap fè w envesti. W ap wè kòb ou chak jou. W ap wè si l fake oubyen si l pa fake. Vin nan Petronpay. Mwen envite w. Ale nan link ki nan anba nan deskripsyon an, w ap enskri. Nou di w mèsi. Mèsi. Se jis m te vin pale w de Petronpay. Petronpay se yon bon sit. Mwen m fye l. Jiska prezan mwen fye l. Jiska prezan mwen fye l. Ok? Mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Kòmante, like. Nou gen gwoup WhatsApp ki.